Mwen menm si m jwenn Niko, m ap ede l. Misye an afè avè w tou? Non, pou sa l ap fè nan zòn nan, m di w mwen menm si m jwenn Niko, m ap fè. Ah, ou gentan konprann tout bagay. E ti jèn nou ye. Si m jwenn misye, m mèt pase anba tè pou m tire misye. Ok, nou pa nan twòp pawòl, se gason m ye. Ok. Pou m byen di w. Monchè, m gon nèg ki rele BM. BM. On polisye k ap ban m pwoblèm, zanmi. Wè, si pou m ede w la, w ap ede m chèche BM pou m fizye l. Mwen menm, m ap chèche, m ap ede w chèche Ronaldi pou w fizye l. Ant mwen, ant nou de a, swa ou fizye BM ou mwen menm m tiye, ou kòmsi m fizye Ronaldi. Ayiti, ok. Sou kiyès w ap voye m la menm? M ap tire BM? M byen di w. Swa ou touye BM oubyen mwen menm m fizye Ronaldi. Enben, depi kounye a pou n pale, di m non. W ap rive sou Ronaldi? Peye yo p ap peye m. Peye yo p ap peye m. Menm lè w kanpe m jwenn kòb mwen wi. M pa janm bon sou mwen konsa non. M tenten sa. M bezwen regle afè m. Pito m pa pale anpil, m poze m la. M gad kilè l ye la. Y ap resi konn jòj jodi. Jwenn kòb mwen, yo pa fout vle peye m. Nan tenten sa. Depi men lè ap mache li a m bezwen regle wout kwochi mwen. Oh, frè Mackenson. Oh, sa k pase? E pa m ba w lanmen ou pa pran l? Bon, bagay yo chanje. Sa yo pa chanje non papa. Kòman w ye menm? M pa wè w. Enben, kounye a la, ou varye nèt, ou gaye nèt. Kisa w di? M di èske ou gaye kounye a? M gaye. Paske kounye a menm wè, menm wè m pa ka wè w kounye a. E pa w wè m la? Kounye a li pa fasil pou w wè m non. Lè w wè m nan, e pwofite di m sa w ap di m nan wi. Sa k fè sa? Kisa w ap regle konsa? A di w pa janm konn sa m ap regle. Kisa l ye? Ou serye? Bon mwen m lage l nan krèy monchè. Se pa ti plezi k bon konsa non papa. Ok. Frè Mackenson, Bondye toujou renmen. Li vle sove w. M konnen wi, jiska prezan. Sonje Labib di malè moun ki met men nan charye a k vire gade dèyè. M pa menm pa m pa met men m nan anyen non. Ou wè tout sa w ap fè yo, yo gen konsekans yo. Egzanp. Sèlman. Bon, w ape fin pale. Ou wè li, dayè m fin gen yon bagay la m pa jwenn li. Dayè menm jan m te di w talè a, si w gen yon bagay w ap di m li, prese di m li rapid. M pa nan kanpe w. Tou gen yon dyalòg w ap vin bay moun la. Enben se li. M anpil nan tèt moun nan. Se li m ap ba ou la. Bat pou l pa twò ta pou ou. Twò ta. Tande? Enben, e sa fè yo pa vle peye m nan? Non, sa pa gen rapò a moun ki dwe. E tout se menm, mwen m ap fè tout fon sèl. W ap fè tout fon sèl? Wi. Sonje, tout sa, tout sa ou fè gen konsekans yo. O, enben jiskaprezan, konsekans la bon pou mwen wi. Epi frè m, e pa bagay wong non nèg mwen yo t ap regle. Se jis ti fanm ki te nan zòn nan bagay sa yo, yo t ap fè makak. Yo pa t vle ba nou frape yo. Nou kreye yon jan pou nou frape yo. Sa vle di, si baz mwen yo nèg yo te gen zam ladan l. Kounye a, lè nèg a vin tire a, kounye a m t ap wè son anfas. Men nou pa gen zam bagay sa yo, nèg a vini, li fè m gwosè abi sa menn. Li di nou, nou, se kleng poulòp nou t ap fè. A ti wi. Ok. Yo, an palan de sa, ki kote m ap jwenn ou menm? Ban m yon adrès fis pou m kòmsi pou m ka jwenn ou menm. Ok. Ou wè nan riyèl anba? Ou fè sou lamen goch. Epi ou prale tou dwat konsa. W ap wè yon baryè jòn abriko. E la m rete. Depi w annik parèt ou di konsa. Ou mande pou bòs Swidi, y ap di w bòs Swidi. Y ap di w konsa, ti patnè ki mens lan. Epi, y ap jere w. Enben, pa gen danje non kolòn. La, se avè w m pral travay. Enben, nou sou misyon wi. Enben, rèd wi. N ap ale. Mete bal ou nan, kòmanse met bal ou tranpe tou. Menm sa w fè pa inyorans, li gen gwo konsekans. Konsekans? Wi. Oh wi, men konsekans lan bon pou mwen wi. Ou cheri dènyèman an, lè m te wè w la, lè m te di w m pral nan krèy la. Lè m te di w m ap fè la 5 fanm nan, gen 4 ki gwòs pou mwen. 4! Sa vle di m pran responsablite m. Ou konnen, nèg kòmanse ap byen pase nan vil la la, monchè. Okontrè, ou konnen nou te legliz ansanm. Okontrè, ti pitit la, e ou k ap parenn tifi an. M konnen w pa t gen kòb, m konnen w pa t nan travay. Kisa w fè pou pran responsablite 4 fanm ki gwòs pou ou sa? E pa fòt mwen, ou konn krèy pa chè, monchè. Krèy pa chè. Men sa m te envite w pa t vle ale a. Men responsablite yo chè. Bon, m ap ba w parèy, w ap ede m plis. Enben oke frè m. Enben oke kolo. Men kote m te vini m ale. Enben oke, ou mèt lage pye w. Se dèyè Ronaldji. Ronaldji dèyè biyè. Jwèt la mare nan men w la wi. A nou de, la pa la m non. W ap ranse? Ranse m ap ranse? E pa ranse w ap ranse non. Pi devan w ap konprann tande. M ap konprann bon m ap gen 4 pitit. Ou konn tande otè a ki di pi devan w a konprann pou ki? Wi, m ap konn pou ki m t al nan krèy lè m gen 4 pitit. Epi se 4 bèl timoun ankò. Ou konn krèm timoun wi, jan moun yo konn di a. Se zen. Se zen. An, timoun yo, timoun yo fèt deja? Oh. E fanm gwòs ou sot di m ou gen, 4 fanm gwòs. Men m gentan konnen timoun yo ap bèl, bèl ti gason tankou m monchè. M pa ka fè lèd timoun. Enben oke. Pi devan w a konprann. Men yon sèl bagay, yon sèl bagay m vle di w, li enpòtan pou tounen vin jwenn Bondye. San sa, M pa t ale okenn kote non. Sa ka grav pou ou. Sa ka grav. Paske Jezi pa lwen retounen. Epi tou. Lè l tounen, l ap jwenn mwen ak 4 timoun. 4 timoun. Epi tou. Epi w mouri e kòmsi Jezi retounen pou ou deja. De m mouri? Ah, m poko ka mouri. Ou poko ka mouri. Oh! Anmi. Ok. Apèn m pa gen pitit, lè m pral mouri. Kè k ap pran swen yo. Enben, pitit la ka poko fèt ou mouri. Li fon lè ou te ale deja. Woy, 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 jenòm, m pa di w otè w pa pèmèt mwen renmen ansanm avè w. Sa w gen w nwi m konsa? Ou nwi m twòp, oke? Oh! Voye w voye mwen. Epi gade m byen. Ou gade m twò mal. Oh! E pou m bon jodi a? Sa k gen la? Ou pa viv yon bagay? Ou viv yon bagay? Sa w viv la? Gade wotè nou nan gade. Bon kote m pral avè w? Pitit, chanje timoun ba ou tande, m pa timoun tande, chanje timoun ba ou. Epi ou kanpe la twòp tande, ou gade m twò mal. Oh, se yon moun ap pase la fè sispèk yon bagay ki mal wi. Oh, sa w konn gade m konsa? M ba w manje lajan, m pa wè pou ki rezon w gade m mal konsa non. M di sa w ap di a, pa kenbe l sou kè w. M kòmsi. Men ok. Te dwe ale deja. A men pa gen pwoblèm tande. Sonje yon jou m t ap pale avè w m te di w sa. Kisa? Menm sa w fè nan inyorans li gen konsekans. Bon m di w bagay an pasan m te bliye di w sa. Gon bagay m t achte avè yon siwo. Ou konn kòman l rele? Demoute bobo! Ha! Demoute bobo gason. Ou nan achte boutèy? Oh! M pral fè fanm betize avè m pou yo di m pa sou anyen? Ok. Konsekans yo ap vini tande. Ale nan men, ale, ale, ale. Dakò, m te kontan wè w tande. Ou menm, m pa di anyen non. Se pou lavi radyo plen zòrèy mwen, pale tenten. Ok tande papa. Mwen fè wout mwen papa. Kòm, kòmsi son kwa menm pou tout moun ke m jwenn yo, youn pa vle renmen avè m. Ebyen, sa w fè? Al priye, mande Bondye kisa k pase. Se sa pou w fè wi. M pa wè anyen. M ta voye al fè. Sa w panse? Al priye, al mande Bondye kisa k pase. Kòmsi w ap. Jena, ou pa sale twòp dò kote m nan la. Kòmsi w ap kite m ale vre pou w pa renmen avè m? Renmen? Oh, kote de fanmi de renmen an tou? Nan fanmi renmen an kote ladan l tou? Byen. Kòm, antouka, m ap toujou priye Bondye pou l ban mwen sa ke l ban m, sa ke l ap ban mwen an. Bondye ap ba w lòt bagay men pa mwen menm. Epi m ap tann yon moun la tou, jenòm deplase. Ou kòmanse nève m la. Antouka, pa gen pwoblèm non, m ap priye Bondye fòk li ban m moun pa m nan tou kanmenm. E pa mwen menm, chèche pa w la bebe. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Bon sa, kote m pral avè l? Fè manmi m kouri dèyè m wi. Alon kaka. Tout moun gen foli renmen. Pou moun sa èske yo fè pa. Kraze baryè a. Yo pa vle leve yo nan dòmi non. Tan yon tenten mesye. Ma, bon m pa gen kab menm kouche la. Cheri ou dous, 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 m pa wè a ki m ka konpa. Ey! Vin jwenn mwen. Ah ah! Sa k pase w la? Ou konnen m te bliye w avan yè? Ou konnen m te bliye w avan yè? Ou wè m sou wout mwen, kounye a la w ap anmède m. Ou wè m sou wout mwen, w ap. Ou wè m sou wout mwen, w ap anmède m. Ok, ok. Ou wè m sou wout mwen, w ap anmède m. Ou fini? Konnen m te bliye w. Èske ou fini? An pasan, ou dous. M dous, wi. Sa k pase, w ap goute? Hein? W ap goute? Èske w ap goute sa m di w? Bon, e pa w fè vyolans sou mwen. Talè w pa t serye? An, ou serye? Sa vle di, on ti teke m teke w pou m gade si w dous, ou rache blòk dan m. Ou fè vyolans sou mwen, Ponpon. Blòk dan w pa rache, m pa wè san. Kawotid ou te dwe pete la pou m te wè w ap bat atè a, pou m t ap chèche pou l ap bat mwen, e lè a m t ap satisfè. Ponpon, ou mouri. Ou mouri, Ponpon. Pale kaka. Ou p ap kouri? Fè m kouri, George. An, ou p ap kouri? Fè m kouri. M ap wè si w gen grenn nan bouda w vre. Ou mèt fè m kouri. Se pa kouri w ap fè m kouri. Talè, m ap fè spò pou ou. M ap fè jump pou ou. Talè, talè, talè. Genlè w panse m sou blag. Genlè w panse m sou blag. Ponpon, an, ou fin ban m kalòt la, kounye a ou pral kouri. Kouri? Ki bò? Talè, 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 talè. Ki bò m ap kouri ale? Genlè w panse w bandi. Telefòn nan? Genlè w panse w bandi. Telefòn w ap ban m? Sanble w panse w bandi. Bon Joy, deplase. Fè rapid. Deplase la. Kilòt anndan m t achte pou ou avan yè w ap remèt mwen. Deplase kounye a. Deplase. Deplase. M t achte pou ou w ap remèt mwen. Ou p ap deplase. W ap remèt mwen. Ou pa t rete. M t ap boule m, ou t ap wè koulè son la baz. E bat ou anvi bat, m t ap fè w bat kwè poul. Konnen m nan kaka avè nou. If you want the dose, Elvis nan nine. Woy, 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 la kote n tou byen. Woy, kolòn, nou zanmi kounye a. Nou zanmi kounye a. M gon misyon, m tcheke w la jodi a pou ede m ranpli misyon sa. Ou travay nan konpayi misyonè? Tu es le missional? Jolikè, m pran kou. Ou pran kou? M pran kou. Ponpon fè vyolans sou mwen. Kiyès ki Ponpon an? Hey hey! Ponpon fè vyolans sou mwen. Ou wè la m tcheke w pou nou met kò nou nan lari, pou nou manje Ponpon, pou nou devore Ponpon. An bon fou! N ap sanble l fè ti pi, Genlè ou bliye sa w te fè yon nèg fè m dèyè yon kote lòt bò a. M tèlman pran kou. M pran kou pase koukou wi. Se fou. Ou pral nan konba, ou pral nan konba pou kont ou. Gason ak fi pa menm. M tou, wè, lè m anfas li a, m tou aprann karate. M bat jip, m fè ponyèt. Ou wè gwosè bibit mwen? Ou wè gwosè bibit mwen? Sa vle di, m vini pou nou al met frap sou li. Mwen menm m p ap kite sa pase konsa. La m pran l wi, ou wè blòk dan m, blòk dan m pete bò vizaj mwen. Ou pran l vre, gade, gade. Don sansib. Mwen menm, ou wè la, ou wè mwen menm, M chanje faz. M chanje faz kounye a. Ki faz ou kounye a la? Ou lan net la? M chanje faz kounye a. E sa w vle m fè pou ou? Kareman, Ponpon gen lis mwen nan men l. Sa bon sa ye pou ou menm? Sa l ye pou ou? Pale! Ex mwen wi. On ex, li tou ekspire. Ou wè l ap fè stil sou mwen wi. On ti pase m pase m fè on ti bo l wi. Sèl ti bo a wi. Kounye a l al kale w. La ou kòmanse vire faz ou la. Se yon lòt travay m pral ba zonbi yo fè la. De tout fason, oblije rele yo paske fòk yo akonpli misyon sa. Wè la pa gen jwèt ankò. Nou konn poukisa m rele nou la? Nou gon lòt misyon nou pral fè ban mwen. Nou konn sa k pase? Nou gen devwa pou n pase nan tout zòn, tout kote nou konnen moun dwe sakrifis, kote pou yo t al pote sakrifis la. Yo pa ale, ou wè, pase nan mezon sa yo fè yon ti kwa avèk sann nou nan baryè yo. Sa vle di depi nou fin fè kwa sa, nan jou k ap vini yo, e kou yo nou pral kase. Pou n fè yo kite frekan, pou n fè yo kite sa k rele konn regleman. Regleman rete regleman. E a kondisyon, si nou pa fè l e nou k ap wè l. M pa konn si yo bay sa bonè konsa non, men jan m wè yo kòmanse mawon m lan la, m oblije fè sa. Ekspedye nou. Men si m pa fè sa bon, e rete m ap rete m pa p wè yo, yo disparèt. Bagay yo fin bon nan men yo. Byen ke kèlkeswa kote yo, m ka toujou fè sa m ap fè a. Men m p ap ka jwenn vyann nan. Lè yo lwen, e san w ap ka bwè, san, e san. M ap jwenn vyann. M ap jwenn vyann. Vyann ankò. Kalote m te pote yon ti kòb pou li tou m pa fout li. Ban m wè, ban m wè. Lè ou di kòb m la. M te pote yon ti kòb pou li m pa fout li. Ann al bat li, ann al bat li. Nou pral bat li. Nou pral devore. Men ou k ap ba l plis wi. Ou gen kòb. Ou gen kòb. Ou k ap ba l plis wi. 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 M zanmi w. Mwen lè k tankou m ka zanmi, tu es mon ami. Men kòman kilè n ap bat li la menm? Paske m pa kapab. Non, m pral kote. Kounye a, yon lòt klan ki rele w la ankò? Manmi Aliska. Manmi Aliska! Manmi Aliska! Di m pran kou. Pa jwe, pa jwe, pa jwe! Di m pran kou. Jay pran kou Manmi Aliska. Wi, Manmi Etèn te pale avè m deja, pale avè l tou, men Joy. Pale avè l. Mon amour! Ane la la tou. M wè l. Ok, ok. Nou pa lwen, nou pa lwen pli ta. Bon moun wi Manmi Aliska ye. Woy, mèsi Bondye m delivre. Frè, kòman w ye? M anfòm wi, sa k pase? Ah, ou konnen. Pwoblèm sou pwoblèm. Nan peyi sa, tout moun konnen peyi a chaje pwoblèm. E pa dat m ap chache w a pastè m pa janm wè nou. Ah pastè, ah, menm mwen m pa janm wè nèg sa. Enben bòs la delivre m non mesye. M tèlman gen pwoblèm la. Mwen tou de nwit m ap pale avè l konsa pandan n ap pale avè l ou konnen m tèlman gen pwoblèm pou l priye pou mwen nan pa. M wè sa, m wè w ap vin la kòmsi yon bwat pwoblèm m wè k ap vin la. M annik rete konsa, yon bagay pran m la, lage m yon kote. M just, m pa konnen, gen Bondye ki delivre m la. Depi lè sa tou, depi l M pa ka manje, vant fè mal. Genlè Bondye ki delivre w la. Ah, oh, bon, kote m te ye a se pa Bondye ki delivre m, kiyès ankò? Epi, enben, ou pa ta sipoze gen pwoblèm monchè. Enben ou mèt ale, ou pa gen pwoblèm vre non. Ah, m gen pwoblèm, si bon m gen yon kò fè mal. Ok, sa w vle m fè? Fyèv, kòm tèlman cho la, tout sa m bwè, fyèv la pa janm ka pase non. Ah. Ah, ou gen pwoblèm vre papa. Ah men wi, ede m, m tèlman bezwen lapriyè. Ede m, ede m. Monchè, m pral priye pou ou. Men, priyè sa m pral fè pou ou a, se yon priyè m soti avè l lwen! Lwen, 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 lwen. M panse se vre ke se pou sa m konnen m fè, mwen konnen Bondye. Ou konnen ok, Bondye toujou di w, Bondye, Bondye, Bondye konn delivre moun. A di, gen de bagay ou fè, Bondye ka pa padone w, men depi w mande Bondye padon, Depi w kwè sa w fè a pa bon Bondye ap padone w. M panse w ka ede m. Priyè sa pa fèt san kòb non papa.